Hi Saint family, welcome back guys to my channel. Byenveni sou channel mwen an. So this video will be available in Haitian Creole, okay? So videyo jodi a se yon videyo n ap fè an kreyòl. But guys, please still watch the video to support me, give me a like. I know I do it on Creole only today, but you guys can still support because I love you guys and thank you for support, okay? So, jodi a, nou pral fè yon ti vyann sale. Se sa nou pral fè. M pral montre w kòman w ka fè vyann sale an diyèt. Ok? So, vyann sale sa, n ap itilize kochon, e tout sa w wè m montre w nan videyo a, se li menm mwen pral itilize. So, poukisa mwen fè vyann sale a? Mwen fè l pou m montre fanmi m yo kòman nou kapab fè l. E pafwa, mwen konnen gen moun ki renmen vyann sale, men ki pa konn kòman pou l fè l. Epi, ki te Ayiti, ki toujou renmen l, epi ki di, ah, m pa konn kòman w fè l, se achte m toujou achte l nan mache a, so m p ap ka fè l, yo pa fè l. So, jodi a, sister nou pral montre nou kòman nou ka fè l, nou ka fè l isit tou, paske mwen menm lè m te vin isi, se konsa m te wè fanmi m ap fè vyann sale yo lakay yo, paske yo renmen l, e lè yo te Ayiti, yo te abitye fè l. So, si ou menm ou te Ayiti, ou te toujou itilize l, epi ou santi w bliye, ou bezwen ti fason sa yo, mwen montre w yon fason ke ou kapab fè l e ou pa bezwen tan. Se yon bagay ki vrèman fasil e ki pa pran tan. Ok? So, premye bagay mwen fè, mwen pran vyann nan, mwen vide anpil sèl ladan l. Sa vle di mwen fache a sèl la sou vyann nan. Epi m mete ji zoranj, epi mwen mete sitwon, mwen bwase l, epi mwen mete l nan frijidè m. Poukisa se nan frijidè m mete l, m pa kite l deyò? Paske moun yo toujou di vyann sa, vyann isi yo pa ka rete deyò, fò yo rete anndan, paske y ap pran yon seri de mikwòb, sesi sela, bon, y ap fè nou malad. So, pou ale a koutim nan, mwen fè l konsa. Men si se te Ayiti, m t ap kite l deyò pou l ka pi bon rasi. Men jan w wè m fè l la la, l ap tèlman rasi, tèlman santi bon nan figi w, w ap renmen l. I'm telling you guys, mwen pale nou n ap renmen l. So, sa nou fè, lè m fini m boure l nan frijidè m, epi lè m gen tan m a fè l. Ou ka kite l fè 3 jou, ou ka kite l fè 4 jou nan sèl la sèlman a sitwon an, a zoranj la. Depi w met anpil sèl, li p ap gate. Ok? Epi, lè m vin vle fè l la, mwen pran m mete l deyò, mwen filange yo, rache yo ti kal pa ti kal, epi mwen lave l a dlo frèt. So, lè m fin lave l a dlo frèt, mwen lave l a dlo cho. Poukisa mwen fè sa? Paske vyann nan, mwen menm lè m fè vyann sale, mwen pa rense l vrèman lè m ap fè manje ankò. M pa lave vyann sale m. So mwen tou rense l byen rense. Sa p ap fè l pa santi bon, l ap deja santi bon paske imajine w te kite l nan sèl a sitwon an fè anpil tan nan frijidè w, li gentan gen yon bon gou sant san sale depi lè w ap bagay. So tout sa nou wè nan videyo a la, se yo menm mwen pral itilize. So mwen pa itilize tout, mwen te mete l sou yon foto. Men mwen menm mwen pran tout pèsi a, tout ten an, epi mwen pa itilize tout piman an, mwen pa itilize tout sitwon a zòrèy si a. Se te jis pou foto pou m te ka montre nou sa m pral itilize. Epi, mwen ajoute anpil sèl ankò. Paske vyann sale, se sèl, se pèsi, se ten ki fè l. Ok? So, si w pè pou sèl la, ou pa bezwen pè. Mete sèl, fache a sèl la sou li. Epi blende l, baby. Lè nou fin blende l, kounye a, nou pral mete l sou vyann nan. Se konsa n ap fè l. So, pa bliye abòne ak chanèl la, ba nou yon like, ba nou yon kòmantè. Se sa ki pou ede nou grandi. So, se sa k fè tout ti koutim Ayiti yo, tout ti fason Ayiti yo, tout ti manje ayisyen yo, mwen poste, mwen montre tout fason ou kapab fè l. So, m ap toujou poste ti videyo, ti fason, e menm si w konn kòman ou fè l deja, pa bliye bay sè w yon like, ede m grandi, sipòte m, sipòte kilti lakay. E mèsi anpil pou sipò tout moun ki gentan ap sipòte chanèl sa. And I wanna say thank you to all my subscribers, supporters that support me already. Thank you, thank you. Thank you guys. Mwen renmen nou. Mèsi anpil pou jan nou sipòte m. So mwen mete yo nan vyann nan. Mwen vide tout bagay nou wè m t ap blende yo nan vyann nan. Epi kounye a mwen apral brase l. Mwen byen marine l avè l, mwen byen brase l, byen brase li, l antre ladan l. Epi etan w ap brase l la tou, sant vyann sa a pa de santi bon sè m nan. M pa kache pa non. Mwen menm mwen renmen fè ti vyann sale m, se sa k fè gen de lè la m ap fè ti manje mouch yo soti pou yo bat mwen nan pòt la. Si w mete yon vyann sale w bouyi nan chodyè w nan legim ou isit ou poko jwenn mouch nan fenèt ou si kwizin ou bò pòt pou mouch deyò a soti pou bat ou ayayay konnen w poko gen yon vyann sale nan men w sè m poko gen yon vyann sale k ap bouyi bòt vwazen nan zòn nan lòt moun nan zòn nan ap pran yon bon sant santi bon. Ok So gade vyann nan fanmi m yo. Si w konn al achte vyann sale Ayiti nan mache epi w te santi w manke ti pati sa yo, men m pote resèt la ba ou baby. Ede m pataje l, ede m grandi. E si w konn kòman w fè l deja, ban m yon like pou sipòte m pou chanèl la ka rive pi lwen, pou plis moun kapab wè kòman nou menm Ayisyen nou fè l lè yo wè n ap fè videyo yo epi n ap fri vyann sale, n ap fri bagay, se vyann sa yo mwen konn fri lè m ap fè ti diri a pwa m, lè m ap mete nan sòs pwa, lè m ap toufe legim. So thank you guys for support my channel, okay? So if you don't speak Creole but you get on this part right now, I wanna say thank you to you because you stay and watch the video even you don't speak Creole. I love you guys. And mèsi anpil pou jan nou sipòte m e sipòte kilti lakay. Mwen renmen nou. I love you guys. Thank you. Bye. Pa bliye al fè vyann sale w. Kenpòt peyi ou ye a men m pote vyann sale a devan pòt ou.